Alinéa 2 de la Constitution et des parquetiers de la Cour de cassation. Jij lan ki twouve arestasyon l yè, ebyen se yon jij Cour de cassation. Kisa atik 186 alinéa 2 a di? Li di ke chanm depite a ap reyini o 2 tyè pou yo kapab fè yon mise en accusation contre tout jij, tout paketye, ebyen, ki nan forfaiture. Forfaiture lan sa l ye? Ebyen, se le fait pa yon moun ki nan administrasyon piblik, yon fonksyonè, ebyen li komèt sa yo rele krim dans l'exercice de ses fonctions. Konplo kont la sûreté de l'État se yon krim ke l ye. Jij lan, li te mini de diskou li. Diskou pou l te pwononse kòm prezidan pwovizwa. Jij lan te siyen yon pwotokòl dantant nan abitasyon ke yo rele Petit Bois nan Taba. Si jij lan siyen nan lye sa a ke yo rele Ti Bwa nan Taba avèk dè zam otomatik, avèk dè zam de pwen 9 milimèt, avèk lajan ameriken, avèk lajan ayisyen, avèk dè polisye ki genyen kad de polis yo nan men yo, avèk yon enspektè jeneral, ebyen, ki te an inifòm, sa vle di ke te genyen konplo. Ou pa oblije egzekite preparatif lan ke w fè. Men depi w genyen entansyon kriminèl, depi yo twouve w, ebyen, an posesyon, ebyen, de yon seri de objè ki ta va rele, ki ta va rele corps du délit oubyen pyès a konviksyon, ebyen, ou te deja genyen sa yo rele entansyon kriminèl. Nou site atik 66, 67 kòd penal lan, ebyen se pou satisfè pèp ayisyen an k ap tande nou. E nou defini sa yo rele atanta, nou defini sa yo rele konplo, nou defini sa yo rele fòfeti, ebyen jij sa li menm, li pa ka benefisye de sa yo rele an dwa, e, kòman rele ankò? Atik 134-2 a, se sa l di. Wi, li pa ka benefisye, ebyen, de sa ke lalwa ta va akòde li kòm jij a la Cour de cassation, paske, ebyen, tout sa yo ke l t ap fè a, li t ap fè li nan egzèsis fonksyon li. Se yon jij Cour de cassation ki an fonksyon, se yon jij de cassation, de la Cour de cassation ki an egzèsis, ebyen, li pa ka benefisye de sa ke lalwa, de prerogativ ke lalwa ba li, tankou wè yon depite, tankou wè yon senatè. Iminite. Iminite. Mèsi. Nou rete a dispozisyon, ebyen, tout moun ki nan medya a, si yo ta va genyen kèk kesyon aprè, ebyen, lentèvansyon, ebyen, du DG de la police. Merci beaucoup, MJ. M ap pwofite de moman sa pou m salye les membres du CSPN ki, nan moman difisil sa, vin kominike ak laprès rezilta operasyon ke lapolis la mennen maten an. Lapolis la nan travay pèmanan ke l genyen, ke l toujou ap mennen pou chèche enfòmasyon, trete yo, analize yo, transfòme yo an ransèyman, des unités spécialisées. Nou mennen operasyon an, an akonpanye de deux commissaires du gouvernement et le juge de paix. Rezilta a ba nou chif sa yo ke PM nan e minis jistis lan mansyone. Nan abitasyon Tibwa, aprè 3 zè, padon, prè de 4 è ke operasyon an te dire, nou pwosede a larestasyon de 23 pèsòn, dont le juge à la Cour de cassation, un inspecteur, une inspectrice générale de la police nationale. Nou te sezi tou 2 fizi M14, on mini Uzi avèk 3 pistolè de kalib 9 milimèt. An prezans de jij de pè, ka sa yo te kòmanse vèbalize e le directeur central de la police judiciaire te resevwa moun sa yo sur ordre du juge de paix pou l kontinye travay de recherche sa. Men m ap pwofite pou m di ke resaman lapolis lan te gen pou l fè fas. Nou gen pou n site devan laprès atitid, konpòtman on enspektè, enspektè jeneral, une enspektris jeneral. Sa pa fè onè a enstitisyon an, nan ka sa a, ke lajistis fè travay li. Mèsi. Bon, mèsi Premye Minis, mèsi Minis Jistis, mèsi DG PNH, mèsi a tout CSPN nan ki gen ladan l kòlèg minis yo, Defans, Enteryè, delegasyon de Lwès, delege de Lwès, sekretè Deta epi wo kad lapolis. Jodi a se tou pa nou, pou nou kamina, pou m reprann ekspresyon PM nan, nou pral poze kesyon nou vle. Se pa yon pwen de près, c'est une conférence, vous êtes libre de poser la question que vous souhaitez. Ok, mwen se René Aristène de Identity de Miami. E nou konnen nan kad 8 moun ki arete yo gen yon jij nan kou de kasasyon ki arete tou. Sa nou di de iminite ke jij sa a ta dwe genyen an? Sa fè pa ta dwe sibi arestasyon. Merci pour la question. Èske jij sa li menm li kapab jwi de iminite ke l genyen? Se pa sa la kesyon? Wi, wi. Sa nou fè? Nou pa ka fè anyen de iminite jij sa. Paske iminite a pa ka kouvri li. Paske il a été surpris en flagrant délit de complot contre la sûreté intérieure de l'État. Il a été surpris en flagrant délit de complot contre la sûreté intérieure de l'État. Se yon moun ki fè diskou li, se yon moun ki siyen yon protocole d'entente, se yon moun ki twouve sur les lieux avec des armes et munitions, se yon moun ki twouve l nan yon demè ki pa demè inisyal li, li pa gen, li la, li pa nan domisil fiks, ebyen moun sa a li pa kouvri de iminite sa. Paske ak la ke li komèt lan, li komèt li dans l'exercice de ses fonctions. Se yon moun ki aktif, se yon moun ki an egzèsis. Jonathan Nelson pour Le Nouvelliste et Magic 9. De kesyon. Lè nou dekouvri 23 moun sa yo, t ap fè kisa egzakteman? Epi genyen Anama ki reyaji nan yon nòt de près ke li pibliye jounen dimanch lan. Li denonse de harcèlement ki vize manm Kou de kasasyon e manm CSPJ. Li kalifye arestasyon 2 jij sa ke nou pa bay idantite l, ikonpri lòt moun yo ke nou pa bay idantite yo. Li kalifye arestasyon jij sa de anlèvman e li anonse ke li mande majistra nan 18 jiridiksyon nan peyi a pou yo fè yon arè travay pou pwoteste kont sa li kalifye de anlèvman majistra. Kisa nou kapab reyaji pa rapò a. Li menm li pa fèt nan kad legal e ke se yon anlèvman ke li ye. M ap reponn Anama pou m di Anama konnen byen sa ke m pral di a. ke Anama fè fos wout nan deklarasyon l lan, paske jij sa, li pa twouve l nan Cour de cassation. Jij sa, li menm, li pa twouve l lakay li. Jij sa twouve l pami yon pakèt moun, e se jij sa li menm ki redije diskou li pou l kapab pwononse li maten an a 10 zè o Palè Nasyonal kòm prezidan pwovizwa. Sa se krim contre la sûreté intérieure de l'État. Anama ap di sa, ebyen se pou kapab twonpe vijilans moun. Anama ap di tout sa yo, nou menm nou kapab pwouve li, à partir des articles 66, 67 du code pénal, à partir de l'article 186 alinéa 2 de la Constitution. Kote jij sa a ou twouve l lan, li pa ka benefisye de sa yo rele iminite. Li pa kouvri pa iminite ke li genyen. Se kòmsi ou ta va di m ke jij sa a li menm, li rale fizi. Nasyon an gen dwa konnen sa k te pase yè swa, kote li menm, PM nan, li bezwen fè dènye mo a pou li lanse mo l ap lanse pou nou fini jounen 7 fevriye a. Mèsi. M ap di nou mèsi paske nou te vini. Men, malerezman, lè mwen gade de dokiman, de papye sinye ke yo twouve, lapolis, lajistis twouve nan men moun yo ki t ap fè rankont lan. E selon dènyè enfòmasyon ke yon zanmi rele m li ban mwen, yo te genyen blan avèk yo. Tande non. Yo gen blan dèyè yo. Alò m pa renmen di blan men pito m di etranje. Paske m ap di nou m gon firm de konstriksyon men mwen genyen 3 etranje k ap travay avèk mwen. E mwen konn sòti avèk yo oubyen m sou teren oubyen m nan yon chantye avèk yo. Men si nou wè reverans ke nos frères haïtiens bay mesye yo pòdyab, ki kite peyi yo vin travay avèk mwen, men se prèske mwen ki sanble moun k ap travay avèk etranje yo. E gen youn ladan yo, chak fwa yo mande l yon bagay, li di, mezanmi, se yon blan mannan m ye wi. Apa pdg a la, se avè l pou y al pale. Se toujou yon sipriz. E mwen wè nou tèlman gen imou nan mitan nou, franchman, si l pa t twò ta pou mwen, m t al aprann jounalis, paske m t ap toujou avè nou ap ri. Se vre, men m fin granmoun. E, men sensèman. Gouvènman pa gen blan dèyè l li menm. Tande, tande, konferans de près la fini, direktè. Se fini l ap fini. Byen si, tande, tande, kite m fini. Men jisteman, men tande. Tout moun gen blan pa yo dèyè yo, men anpil nan blan sa yo se blan mannan. Se sa m bezwen w konprann. E lè w tonbe sou blan mannan an, m t ap ba nou blag, m t ap bay yon blag talè a la, menm gon blan k rele m, mwen menm wi, premye minis. Mesye a rele m, li di m li se yon prens. E li gon lo lajan ke l bezwen pote nan peyi Dayiti. Epi m jis verifye fich teknik misye epi m voye l ba li. Yè swa, misye pale kreyòl pi byen ke mwen. Bon, manman misye ki t avè l di m ke l se moun Lagonav. Alò, se pou eksplike n ke plen bagay k ap pase, e jan jounalis la sot di a, paske jounalis pa oblije rakonte w sous li. Sa vle di jounalis pa ka bay manti lè l di w tout moun gen blan yo dèyè yo a. Se vre. Li konnen de kisa l ap pale. Men tou, fòk nou bat pou n pa pran nan blan mannan. Paske lè nou pran nan zip, se nou sèl k ap rete ladan l. E m ap lanse yon apèl o kalm, o dyalòg. Mwen menm, mwen pa yon moun ki vyolan, mwen pa renmen wè vyolans. Vyolans p ap mennen ankenn kote. E gon atis ki fè yon mizik, vyolans pa fè sans. Mwen pa janm wè vyolans mennen ankenn kote. Ale nan eleksyon, koutize pèp la, anime l, fè l vin nan eleksyon, fè tout patisipe nan eleksyon pou n genyen pouvwa. Menm si yo di tout pouvoir vient de Dieu, men si n chwazi demokrasi, an nou kite demokrasi a mache. Mwen si m t ap chwazi, petèt se pa sa m t ap chwazi. Men m nan yon peyi ki an vwa de devlopman, m ta ka di, k ap travay tou pou enstale demokrasi. Gen anpil demokrasi nan mond lan, men nou menm nou bezwen yon demokrasi ki kole avèk kilti nou, avèk abitid nou, avèk mœurs nou. E se nou menm Ayisyen ki pou chwazi ki mòd demokrasi ke nou vle pou peyi n. M ap redi jounalis yo mèsi ankò. M te kontan wè nou paske m pa renmen lè n ap filme m nan paske nou tèlman ap anime mwen anvi ri men m oblije ap kenbe yon pwotokòl pa ri fò men sensèman defwa nou fè m anvi ri tèlman n ap anime nan antre nou. Mèsi anpil e mèsi paske n toujou la. Nou se de grenn je popilasyon an e m ap redi ankò ke Laprès pa lafyèv la. Lafyèv la pa nan dra a. Laprès se tèmomèt la, li di w tanperati w 40, li 40. Si l te 5 tou, l t ap di w li 5. Alò mèsi anpil, bon travay. Mèsi pou tout sa n fè pou peyi Dayiti. E kontinye travay pou peyi nou. Bon dimanch avèk fanmi nou. Mèsi anpil.